Bonjou, bonswa, e sa pral depan de lè ke ou tonbe sou chanèl la, donk e m remèsye tout nouvo abòne m yo, donk mwen renmen nou anpil, sa map di nou eseye ede m pataje travay ke map fè a. Alò ke jodi a la, nou deja di e sa nou pral fè a, e nou deja e wè sa ke nou pral gade a, donk sa map di nou, map di nou rale ti chèz nou bawo pou nou kapab swiv sa k pral fèt la. Ebyen jodi a la, Mwen vin moutre nou kòman pou nou mete son, kòman pou nou mete son sou mesaj, son sou apèl, WhatsApp, pou kòman pou nou mete vibrasyon sou telefòn nou. Sa vle di si w pa vle telefòn nan sone dirèkteman, ou kapab mete yon vibrasyon sou li. Sa vle di depi telefòn nan nan men w, w ap santi l ap zile. Ou konprann? E konsa tou m pral moutre w kijan pou mete son sou mesaj, son sou apèl ou. E ou menm ki pa konn sa, mwen menm mwen toujou chache wout ki kout e wout ki kout pou m moutre w enfòmasyon yo e mwen toujou bay bon jan de enfòmasyon. Ebyen oke la n ap prale nan paramèt telefòn nan. W ap prale nan paramèt telefòn nan, oke. Wèl, w ap prale nan paramèt. Lè w fin antre anndan paramèt, kounye a la ou prale la, kote li ba ou son e vibrasyon. Wèl, la kounye a la w ap antre anndan l. W ap klike. Apre w fin klike andedan li kounye a la, w ap prale. W ap prale la. Kote l make so sonnerie. Wè l? M ap klike la. Tout sa yo nou wè la nèt tout se son. Sa se son apèl. Wè l? Tout sa yo nèt se son. Tout sa yo nèt se son. Ok la, kounya la mwen menm ki vle ale jere sa, kounya la map make ajoute. Ou konprann? Wap jis klike sou ajoute. Ou wèl, men kote l make ajoute a. Kounya la, nap tounen bak. M pral moutre w yon lòt bagay. Apre sa ou prale la. Ou wèl? Ou prale la. Kot li, sa k make type de vibre. Ou wèl? A di li ba ou 5 fason, sa vle di ou ka vibre telefòn nan. Sa vle di, telefòn nan ka vibre si ou vle ou mete l nan vibrasyon, si telefòn nan ap sone. Ou wèl? A di telefòn nan tranble la. Ou wèl? Ou wèl? Yes. Ok. N ap tounen ankò pou nou moutre twazyèm bagay la. Ok. Twazyèm bagay la se pou mesaj li ye. Nou wèl? Ok, tout sa yo nou wè la, nou kapab mete yo sou mesaj yo, wè. A di si yon moun voye yon mesaj ban mwen, a di, ou wè e sa m itilize sa. E li menm mwen itilize. Tout sa yo nèt se mesaj. Wè l. Ok. Wè l. Ok. A di tout sa yo nèt se mesaj. Tout sa yo nèt. Wè l. Tout sa yo n ap gade la nèt. Tout sa yo nèt. Ebyen, e sa m ap di nou, e nou deja konnen pi bèl fyète a, e m renmen nou, ke m love nou. Sa m ap di nou, an nou ede m pataje travay la. A di ou menm ki gen telefòn ou an, ki pa konn kijan pou fè sa yo, ede m pataje travay la. E mwen gen videyo ki pi move toujou k ap vini. Ede m pataje travay la, donk m panse ke m ap vin avèk pi bon enfòmasyon e pi gwo enfòmasyon pou nou toujou. Ebyen oke, dakò, pa gen pwoblèm. Donk nou pral jwenn bon enfòmasyon sou YouTube, nou pral jwenn bon enfòmasyon de WhatsApp, donk n ap jwenn tout sa yo nan men m. Ebyen oke, sa m ap di nou pataje travay la. Ke Bondye beni nou.